Mezanmi pitan men zen an, men m pote zen an pou ou. Gen zen. Menm si zen an pa long, gon ti zen. Salut tout moun, kòman nou ye? Byenvni sou chanèl pa nou an Devèn E TV. Mezanmi kè m kontan pi rèd. E nou pral sezi, nou pral etone, moun ki t ap soufri pou ti kat yo, pou ti kanè, moun ki t ap mande èske yo pral fè kanè ankò, èske moun ap gen opòtinite ankò, Eben bòn nouvèl. Rete branche. Èske w avè m pitit? Eben w sou chanèl pa w la e mwen k ap di w, e mwen k ap lage bagay nan men w. Rete branche. Mwen salye tout zanmi, tout sipè branche, tout moun ki toujou la, k ap swiv chanèl sa. Yon seri de moun ki avize, ey, moun sa yo ap veye lè w lage yon videyo, y ap vin la, y ap kòmante, e y ap kite yon ti grenn like pou ou. Mezanmi randevou a se 50 mil abòne, m ap tann tout moun, nou deja prèske 40, nou vle rive 50 rapid rapid pou nou pase volim e tèt chaje a pou nou rive 100 k ok, 100 mil abòne ok. Ann ale rapid avèk enfòmasyon ke nou gen la. Nou konnen E jedi ki sot pase la, chanselye dominiken an te rann li di kote de Pòtoprens, kote ke l t al patisipe nan, li t al nan yon reyinyon. Men se yon bagay klandesten, e li pa ofisyèl, ok, se bagay tèt chaje k ap jere. Eben nèg yo voye chanselye a, misye pale avèk prezidan Jovenel, menm si prezidan Jovenel e bagay yo kòmsi potko anfòm, paske prezidan Jovenel ap tande anpil briganday, eben li pran desizyon pou ke li mete an aplikasyon sa ke n ap di, sa ke n ap revandike, ki se omwen amelyore sitiyasyon an. Eben misye te wè tou, chanselye a, misye te wè avèk kèk nèg nan sektè prive a, gwo bwa yo, e nèg yo te pale anpil koze. Demen si Dye ve, e oubyen pandan jounen an la, m ap fè yon lòt videyo pou ke nou kapab swiv, e swiv videyo m pral mete sou imigrasyon aprè sa, paske gon bagay k ap pase la ke nou vle e denonse, e m ap retounen sou li, m p ap menm mansyone l la, men m ap retounen sou li, ok. Lè misye fin pale, misye fin negosye, misye, yè samdi a, misye te rantre, eben guys, e yè dimanch lan, genyen yon gwo reyinyon ki fèt e nan reyinyon an nou sonje nèg yo te gon plan pou regilarize Venezuelyen yo ok se ke e nèg yo ap pale de amitye yo avèk Venezuela e tout sa ki egziste e pou sa Venezuela fè pou yo yo chwazi pou yo amelyore pou yo chanje kondisyon e Venezuelyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Eben, definitivman, nèg yo vle fè plan an, alò nèg yo te vle fè plan an san yo pa enkli Ayisyen. Men, nèg sektè prive yo, yè dimanch lan mete bagay la sou tab la. Lè m di yo mete l sou tab la, nèg yo kòmanse pale kijan yo ka fè amelyore sitiyasyon Venezuela, Pandan ke yo gon gwoup ayisyen la, yo vle solisyone pwoblèm yo, yo vle jere dosye fwontyè, nèg yo di, ba yo ban nou yon bat bouch ladan, e sa ka pèmèt ke nou yo kapab apeze sitiyasyon an e yo ka jwenn posiblite fwontyè a. Eben, e nan peze peze se sa m ap di nou, si nou pa akselere, si prezidan an lage bay, si prezidan an pa fè sa ke l dwe fè, eben guys, nou p ap benefisye absoliman ryen. Ok Eben wè nan peze peze nou wè sak vin sou tab la klè nou sonje nan dènye videyo m te fè m te di sa e alò nan yonn nan videyo ke m te fè m te di klèman ke depi nou peze akseleratè a e nou fèmen fwontyè rèd malgre soufrans n ap jwenn yon rezilta ebyen rezilta ap vini guys avèk pasyans l ap vini definitivman nèg yo mete dosye e ti kanè yo yo mete l sou tab la kòmsi pou yo fon fòmil tou pou nou ok pandan ke ya pral jere Venezuela men ap genyen ayisyen kòmsi kap tou rantre nan bagay la e se sak fè e sa nèg yo ap fòfilel m pral di nou se pa imigrasyon an kèlke sòt ki kòmsi e te kanpe pou fèl non se pa kòmsi nèg yo yo menm yo kanpe dan di la pou yo jere bagay la otreman, men se mesye sektè prive yo, nèg k ap pèdi lajan yo nan dosye komès, nèg siman, nèg tou klou, tòl, e tou sa, nèg k ap fè gwo biznis avèk Ayiti yo, nèg yo di, ey, fòk nou fè yon jan mesye pou nou wè menm apeze sitiyasyon an. Ban m montre nou yon bagay. Aparamman, nèg yo vle fè l yon fason kòmsi pou yo aleje. Menm si yo ta bay yon 50 mil moun, yon 100 mil moun, li t ap fè plèzi. Kwè m si nou vle. L ap fè plèzi. Gen moun, ey, l ap soulaje yon kantite moun. Epi, kantite ti kat ki poko renouvle la, renouvle ti kat yo, oubyen pwolonje yo. Oke? Se renouvle yo oubyen pwolonje yo. Kòm yo bay opòtinite pou moun renouvle yo, eben pa gen pwoblèm. N ap fè renouvèlman an, men sa tou ki si nou gen kòmsi konplikasyon, nou ka pwolonje l pou yon 2 zan. Oke? Se vrèman enteresan sa k ap pase la, paske, ban m di nou, yon moun ou ka pale, e lè w pa gen enfòmasyon an, li ka difisil pou jere. Men sa ki bèl la, se ke sitiyasyon an, li kòmanse, nèg yo kòmanse ap pèdi kontwòl la, pou de bon. Paske lè w leve w pa ka jere yon sitiyasyon, yon kriz, fòk ou chèche tout pòt de sòti, e yonn nan pòt de sòti mesye yo genyen, se ban nou chans lan. Ban nou chans pou kèk grenn moun la jwenn ti papye yo. Mwen vle ke nou rete vijilan. Mwen vle ke prezidan Jovenel, e bon, mesye yo, gouvènman, m pa konnen imigrasyon, e minis afè etranjè la, mesye yo jere sa byen, paske sitiyasyon an, li plis ke apwopriye pou ke nou kapab jwenn yon amelyorasyon. Oke? Nou pa gen pwoblèm, nou di sa, tout Ayisyen k ap rele, yo di yo pa gen pwoblèm pou dwàn nan ouvri. A yon sèl kondisyon ke trètman Ayisyen ap resevwa, oubyen yo menm y ap resevwa Repiblik Dominikèn, ke l chanje. Ke trètman an pa menm jan, ke trètman an diferan, ke yo sispann imilye nan yon fòm, e paske m panse nou vo plis ke sa. E m ap di nou sa, sa nou fè pou moun sa yo Venezuela poko fè, m pa konnen, m pa ka di a 50 pousan, men nou fè anpil pou yo. E inik pwoblèm ki gen se paske se nou menm ki te, kòmsi se sou nou yo pran endepandans. Men m pral di nou yon bagay, moun sa yo pa dwe bliye ke lè Desalin te goumen, Desalin pa t goumen pou sèlman bò Ayiti a, l te goumen pou zile a. Oke? Se zile Sendomeng lan ki pran endepandans li grasa Jean-Jacques Dessalines. M vle ke moun yo konnen sa, cela veut dire que nou fè plis pou moun sa yo anpil, anpil fwa ke Venezuela. M panse ke yo gen lòt ti bagay yo, fason Venezuela ede yo nan dosye petwòl, nan lòt koze, men m panse ke nou ede moun sa yo ase. Jan m di nou an, se konsa bagay la ye guys, prepare nou, e ranje koze nou, a nenpòt kèl moman, rete branche avè m, pou rete branche avè m, pa bliye abòne, lè w fin abòne, klike sou ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, yon fason pou rete konekte avèk chanèl la, lè nou lage yon videyo, sitou sou imigrasyon, w ap konnen, w ap gen detay de sa. Aprè sa, m ap lanse yon nouvèl ankò, se pou moun ki ap ekri m anpil pou di m, Èske paspò ki nan men yo a ap toujou sèvi? Wi, paspò ki nan men w nan ap toujou sèvi, malgre nèg yo mete sistèm nan, nouvo sistèm nan, paspò elektwonik oubyen biwometrik, jan nou vle l la. E wi, paspò ki nan men w nan ap toujou sèvi. Èske moun ki te gentan kouche paspò yo, y ap rantre ladan? Non, moun ki te gentan kouche paspò, depi paspò a te gentan fèt deja, e pa genyen posiblite pou ke sa refonksyone. Ti detay, èske dwàn nan ouvri pou moun sòti, pou moun tcheke? Nan jou mache yo, gen posiblite ou ka sòti, men pou rantre, li ekstrèmeman difisil. M vle ke nou konnen sa, li ekstrèmeman difisil. 2, menm si w ap rantre, pa bliye ke pa genyen tcheke, ou p ap ka tcheke, Cela veut dire que si w p ap ka tcheke, peu importe w ap ilegal. Sa vle di ou pral rantre nan negosyasyon, e se nan sa ou pral rantre, sa ke nou pa konseye pèsonn. Bon, sa pral depan de moun nan, li ka chwazi pran risk la. Bon, nou menm, e se sa nou di. Nou di, e jiska prezan, se toujou difisil, paske nèg yo poko gen tcheke, poko genyen absoliman ryen de tout cela. Eben, guys, se la m ap kite nou. M panse ke si nou gen ti bagay pou nou mande m, ti kesyon pou nou poze, nou ka poze yo nan kòmantè. Mwen la pou m reponn nou paske m ap travay pou nou. M di nou pa bliye, byento, li posib pou ke nou kapab genyen yon. kantite kanè ke nèg yo ka bay pandan ke yo pral jere dosye Venezuela. Rete branche w sou 222 TV. Anpil love pou ou. Se te Dave. Bye, à la prochaine.